Hey, sa k ap fèt? Kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Hey, jan n ap gade an la, finalman, GX lan lakay. Sa se plas li. Bon, a vrè di, plas li se dèyè, men kòm nou gon lòt machin nan lakou a. E pou le moman, plas li se la. E RX 350 de koulè blanch lan, li te vann. Alò, piske li vann, sa te pake tanporèman nan travay lan. M te fè yon videyo kote m te montre nou sa. E mwen pran li, mwen vin mete l nan plas li. E nou te gen 3 jou kote nou te gen storm ki te anvayi nou pa bò isit New York, e presizeman Long Island, kote m ye la. E bon, se te tout yon ki te pran, men e pou kounya se rès lan ki rete la. M mèt di rès, men e li tonbe, fin tonbe, kounya la se glas ke tout bagay sa yo ye. Alò, m pral eseye m wè si m te ka fè netwayaj. Men a kisa e machin nan sanble kounya. E pou le moman, snow kòmanse vin di. Li pa mou ankò. Ki siyifi ke li pral yon ti jan difisil pou m retire li. Men m pral fè travay sa jodi an la pou m wè kijan m te ka retire l, detere li. E n ap gade la, sa se mak pye mwen. E tout machin yo sanse kouvri. Bon, misye menm kote li ye an la, li byen plase paske l ap fonn an menm tan. Bon, m fè nou gade nan ki pwofondè pye m rantre. Se tout backyard lan ki ranpli de snow. Alò, jan m te di nou an, e fredi an la toujou. N ap wè ke jodi a mwen ti jan abiye an relax, men sa pa vle di pou otan ke l pa fè frèt. Jodi a li 38 degre, e 38 degre, se yon pakèt bagay pou yon seri de state. Tankou Florida, kote m t ap viv, lè l fè 50 degre, gen moun ki pa al travay, gen moun ki call off, gen moun ki pran jou an, e yo fè jounen an, gen ki pa benyen tou, ou konprann? Antouka, m pral netwaye machin sa la. E ide an jodi an, mwen ta renmen al fè de twa vire won ansanm avèk machin nan, kote ke m ap pase sou nèj ansanm avèk li. E mwen poko idantifye yon kote pou sa, men mwen tanto m va chèche yon kote, kote ke m ap ka fann nèj ansanm avèk li. Paske se yon machin ki trè kapab. E jis pou m ka fè yon ti demonstrasyon, e m panse jodi an, moman an trè, trè, trè byen chwazi, trè byen opòten pou m ta fè li. E anvan m kòmanse, mwen prale rechofe machin nan, alò m prale start li. M gen de twa jou ke m pa start li. Bon, m espere ke l start. Eben, swiv ansanm avèk mwen, kijan sa ye. Se toujou avèk anpil plezi, machin sa, lè ke ou pase kle w pou la premyè fwa, se toujou li gon son ke l ba ou ki trè agresif, ka tchou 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 tchou, voum, e di, bon, machin sa, m pa konnen ki lè l ap mouri, si l mourab, li ka pa konn mouri tou, m pa konn si mo sa egziste, men si l pa evite mwen, si l pa egziste, mwen envante l. E se toujou yon sèl kout kle, sof si batri a pa bon. Jiska prezan la, m ap kouri sou 12 000 miles ke m pa fè sèvis ladan. Se pa yon bagay ki, ke mwen fyè pou m di. Dènye fwa ke m fè sèvis ladan, se te an 2018. Men m pa woule l vrèman, e de 2018 a nos jours, m sèlman fè 12 000 miles sou li. Sa vle di, se pa two grav. Se si ke a lè tan e konvenab, m ap fè l. Antouka, m pral eseye mwen, paske m pa kwè m gen tools ki apwopriye pou m retire glas sa la. Men mwen genyen misye ansanm avèk mwen. Se pou fèy sa bon, men kanmenm, m pral eseye wè sa m ka fè. Hein? Swiv ansanm avèk mwen. anmèdan avèk jan de bagay sa yo, kèlkeswa sa w genyen, te gen yon bwòs pou netwaye machin nan. Se yon bagay ki ka agrave penti ki sou machin nan. E gen de moun, sitou lè gen machin ki nèf, yo gen yon bagay ke an plastik ke yo wrap machin nan ansanm avèk li. E se yon sèvis ki egziste deyò a, men yon sèvis ki vrèman chè an menm tan. Sa vle di, se moun ki gen machin ki pli liks yo, le pli souvan ki fè li, egzotik yo, tankou Lamborghini, Ferrari, konprann, moun nan pa may pou l peye yon 3, 4 mil dola pou l fè plastifye l, oubyen se konsa, m te ka tradui l an kreyòl pou nou. E plastic wrap lan, se yon li pwoteje avèk yon pakèt bagay, e bèt, ti mouch, e ti gravi, e ti wòch ke w ap rantre sou tout wout ou, ki ka agrave machin nan. E bon, mwen menm m p ap janm ka fè bagay sa paske m poko ka afford yon machin egzotik. Men kanmenm, se yon bagay pou panse, ou pa oblije gen yon machin egzotik pou fè l tou. Ou ka gen yon machin ke ou renmen epi ou achte l epi ou fè depans lan. Se si gen moun k ap gad videyo a la ki di, oh, sa misye ap fè la trè fun, li trè fasil. Li pa osi fasil, hein. Premyèman, li fè frèt anpil la nan moman la. Menm trè glase. E dezyèmman, glas la gentan di sou machin nan. Le plis de jou ke ki pase, e le plis de jou kay la vin pi di. E atè a, yon ti jan pa fun tou, paske a chak fwa ke m foure pye m, pye m antere. M oblije ap detere l. E m pa gen chosi apwopriye paske m pa tèlman renmen bòt. M gen bòt wi, men jis ke m pa renmen mete bòt. Alò, se yon tenis Nike ki nan pye mwen. Sa vle di a nenpòt ki moman m ka glise. Si n ta wè mwen glise, m tonbe sou dèyè, tanpri souple, pa griyen dan nou, paske videyo sa se pou nou m ap fè li. Ann kontinye. Kounye a challenge lan pral kòmanse toutalè. Challenge lan se soti la. E se ap yon trè bòn demonstrasyon pou montre ke kisa machin sa ka fè. N ap wè ke kijan la fè douk, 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 douk. E yon moun ki pa konn nèj vrèman, y ap panse, y ap di konsa ke, ah, sa pa anyen. Se yon bagay ki trè fasil a simonte, poutan se pa vre. E gen dè milye de machin nan lari an nan moman la ki antere, ki pa ka deplase. Menm lè moun nan gen 4x4, li pa ka soti. E jan n ap gade an la, sa douk douk. Machin sa la ki se machin bòfrè mwen. L'autre jour, misye kole. Li kole an 2 fwa. E epi gon afè de teknik tou. Si w pa konn, si w pa gen teknik pou soti ladan, paske sa pi di ke labou, paske gen labou. Lè se labou, ou konnen ke machin nan ap goumen, l ap soti kanmenm, men konnen labou a melanje avèk dlo. Men sa li menm se strikteman glas ke li ye nan moman la, paske lè l te fèk ap tonbe, li tonbe tankou farin oubyen tankou sann. Men lè l fin tonbe, li vin andursi. Li pral pran dè jou, pou m pa di semèn, anvan li fonn. M pral fè yon ti demonstrasyon pou nou toutalè, lè m ap soti la, e nan sa, paske nòmalman sa m ta sipoze fè, m ta sipoze pelte tout wout sa la de manyè aske m ka fè chemen pou machin nan soti. Men, m kwè nan granmoun nan. M kwè nan granmoun nan, alò m pral eseye fè demonstrasyon an. M espere l pa fè m wont, paske pou jan m pale byen de ou, e machin nan double, li gen yon motè 8 silenn sou li, sa vle di li gen anpil fòs. Plis m gen kawotchou ki tou nèf, m ta sipoze kapab simonte eprèv sa pou nou. Se pa bagay ke m janm fè, men m ap fè videyo sa jis, ou konprann, pou mwen fè kè nou kontan, epi pou nou ka gen yon ide de Jeep sa. Alò, mwen pare pou fè demonstrasyon an. Jis aprezan, mwen gen ansyen estil e pou m angaje 4x4 lan. Nan nouvo machin yo, se bouton, paske konnen teknoloji a chanje, se peze ti bouton epi ou tou angaje. E sa ki enpòtan pou fè, ou mete machin nan sou neutre, de neutre étant, kounye a la, pou angaje l. Lè m angaje l devan, mwen mete l sou low. Epi, lè m angaje l konsa, mwen mete l sou high. E m ap eseye low anvan, epi n ap gade kijan sa fèt, epi de la etan, n ap gade si ke li bagay. Otomatikman ke m fin angaje l, mwen gen yon bouton la, e yon ti jan fè nwa la, eskize mwen. Bouton sa ki se yon bouton ki gen yon desen 4x4 sou li. Otomatikman ke mwen peze li, bouton 4x4 an angaje nan dash lan, l ap ilimine kounya la. E kounya la, se sa ki rete pou m fè, se mete machin nan sou drive. Epi, san ke m pa ale twò fò. Oh, mon Dieu, c'était trop facile, hein. Avèk tout ezans, machin nan ape monte. Oh, mon Dieu, c'était trop, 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 trop facile. C'est bien. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Mwen nan obstak yo la. Wouh! Se super fun, hein? Oh mon Dieu! Ah! Mwen nan obstak yo la, nan moman la, sa se pwòp zafè pa m pou m fè la. Konnen pou n, se la pou n ta la pou n ta kijan sa fun, hein? Ase fun kòmsa. Wi, wi. Oh, yeah. Oupsi. Oupsi. Nou kole devan nou. Ditou, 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 ditou pa. Purchase your tracks today. Jan ke mwen sot montre nou an la, e nou gen tout zòn sa la ki chaje avèk obstak. E malerezman, mwen pa genyen lòt moun ki pou ede mwen filme. E se mwen menm sèl ki ap filme, mwen menm ki avèk kamera, e mwen menm k ap fè tout bagay yo. E sinon, se t ap yon bèl spektak pou mwen te ba nou. Ah, mwen pa konnen si a l'avenir, si m ap gen yon kamera crew ki pou fè videyo sa yo pou mwen. Men pou lenstan, se avèk sa n ap oblije atann nou. E jan m di nou an, se yon kote ki t ap chaje ansanm avèk obstak pou mwen fè videyo sa e men sensèman mwen te gen anpil, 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 anpil plezi pou m te fè videyo sa, li te vrèman fun. Eben, m ap remèsye nou paske nou te gade videyo sa e nou ka share li si nou vle. E pou ti mesye m yo, m ap voye yon bèl hug pou nou. Pou ti medam mwen yo, yon bizou. E mwen espere pou pwochèn fwa n ap gen yon de nouvo konteni pou nou. E mwen, nou vin motive mwen plis pou mwen pa vann machin sa espesyalman. E paske mwen gen anpil ide ke m ta renmen fè pou li, pou m ta fè de videyo a l'avenir. E mèsi ankò yon fwa e a la pwochèn. Mèsi, bye bye.